Al fucking batay gè nou pou kont nou. E nou k kòmanse l. E nou k fè l. Nou pa ka vle se pèp la k pou vin delivre nou, vin retire nou nan kaka nou kreye a. E nou kreye kaka nou. E pou nou manje kaka nou. Bann nan gyèt manman nou, kite pèp la an repo. Bann chawony santi gyèt manman nou ankò. Gad yon salopri. M enève wi. M enève. Pase m te byen poze, m te di met lapè, pase m te wè, m konnen, m konnen bann salopri sa yo pap fè anyen serye vre. Pase m konnen kou pèp la fin fè sa l ap fè a, yo pral goumen avèk pèp la ankò, pase pèp la pral bezwen al dechouke e salopri a vès yo, yo pap vle. Y ap fout pèp la de twa dola, epi pèp la ap bliye tout bagay. Menm baton ankò. Menm fucking baton ankò. Podyab pèp la, se yon bann ti grangou. Ok, se yon bann ti grangou. Nenpòt dola yo bay pèp la, pèp la ap bliye tout sa k te pase. Nan 24 è tan. E sa k fè nou pa vle lekòl. Nou pa vle pèp la aprann anyen. Nou vle pèp la avèk yon tèt fèb. Pou pèp la pa ka konprann sa k ap fèt la. Pou pèp la pa ka ede tèt li nan anyen. Pou lè nou soti pou n pase pèp la nan betiz, pou l pa, pou l pran chèz li, pou l chita lakay li, pou l ap gade nou k ap fè kaka. Non, nou lage pèp la konkou chyen anraje nan lari a, ap tiye inosan. Men vrè, vrè moun yo k ap fè kaka yo, nou pa vle antre al goumen avè yo, bann kapon. Se nou k mechan, se nou k geng nan. Nou menm, nou menm ki geng nan. Pase nou konn kote bagay yo soti. Se nou k koz bagay la nan eta sa l ye a. Kounye a n ap vin pran pòz figi chèch nou, nou pral voye al mande èd. Poukisa pou nou voye al mande èd la la? Pou vin met lapè, pou pèp la pa gentan vire bagay la nan bouda nou, bann kalanbè chèch. Bann salopri sal. Hein? Pou pèp la pa vire bagay la? She's over there. Oh. Pou pèp la pa vire bagay la nan bouda nou? Bann salopri sal. Bann nan gyèt manman nou. Lanati la l ap gade. Bagay la ap vire nan bouda nou kanmenm. De tout fason bagay la ap vire nan bouda nou, bann chyen sal.